Medam, mesye, bonswa. Non pa m se MJ pou Show MJ a. Jodi an, se yon plezi pou mwen nan studio Dany Mill ki fè gran ouvèti li semèn dènyè ki te 19 jiyè 2025. Alò nou pa t prezan, men jodi an nou vin nan studio a pèsonèlman pou n kapab rankontre avèk Dany Mill e pou n fè yon ti pale ansanm avèk Dany Mill. Donk, nou la nan studio a la, kote ke nou pwal prezante Dany, e konsa n ap di Dany bonswa, e se yon plezi pou m genyen w jodi an la pou n fè yon ti pale. Bonswa Mesye MJ, e plezi la li pataje, paske mwen menm mwen vrèman kontan pou m genyen w la ansanm avèk mwen nan Dany Mill Studio, e pou n fè ti chita pale sa ansanm. Se byen, Dany Mill vle di yon pakèt bagay. Donk, m panse ke li gon istwa, li gon debi. Donk, Dany, eksplike nou un petit peu de pwojè sa. M panse ke avan ke ou te enstale w Jacksonville, ou te deja gon studio depi an Ayiti. Donk, pale nou un petit peu de pwojè yo. Kijan sa ye, e èske l te fasil pou ou de Ayiti etan pou rive Jacksonville pou te enstale w nan nivo sa ke m ap gade la? E li pa t fasil, men li pa t osi difisil tou, si m ka di l konsa. Mwen kòmanse avèk Dany Mill Studio depi an 2017. Mwen kòmanse ap fè aktivite foto, fè photoshoot pou moun. M ap fè sa depi an 2017. E mwen arive enstale studio mwen an Ayiti, je crois que c'était en 2019. E paske o debi, mwen te konn plis al fè seyans foto deyò nan lòt studio. Men mwen vin gen studio pa m an 2019. E sa genyen apèn, m ka di mwens ke 1 an, ke mwen te deside ouvri yon pi gwo studio an Ayiti, ki still toujou an Ayiti ap fonksyone. E jodi an, mwen ouvri yon Dany Mill Studio Jacksonville. Se pa t yon choz fasil pou m enplante yon Dany Mill Studio nan Jacksonville, Etazini, men mwen fè l, mwen fè l paske mwen gen anpil moun ke m konnen ki kwè nan sa ke m ap ba yo, e se sa ki fè ke m ka ateri avèk pwojè sa nan Jacksonville. Se byen. Donk, Dany Mill, lè n ap pale de studio, pa egzanp, anpil moun konn al nan studio foto, e y ap gade ke kijan enstalasyon yo fèt, men m ap gade anndan studio sa, se yon lòt nivo. E m pa kwè ke se foto sèlman ke ou sèvi, ou bay moun. Donk, pale n un petit peu, e paske jan m ap gade la a, e m panse ke talè fotografè a pral montre nou egzakteman kijan anndan ye, men pale nou un petit peu de sèvis ke ou bay. Bon, jan mwen toujou di l, nan Dany Mill Studio, nou pa fè ke fè foto sèlman. E sèvis mwen ale odela de fè foto. E jan mwen toujou di l, Dany Mill Studio, se pa yon studio foto ke ou vini, nou fè w kanpe epi nou klap, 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 nou fè de twa foto pou ou. Sèvis nou ale odela de sa, jan m sot di l deja. E Dany Mill Studio, se tout yon package. Nou ofri w yon sèvis de A a Z. Kote ke ou vini, nou ba ou dekorasyon, nou ba ou makiyaj, nou ba ou teni, nou ba ou tout sa ke ou bezwen pou ka gen vrèman yon bèl foto souvni. E menm an Ayiti, nou fè l, m fè l egzakteman an Ayiti, konsa, menm chosi, menm cheve pou moun nan mete nan tèt li ke nou bay an Ayiti. E mwen prè pou m fè li menm jan li ye an Ayiti, pou mwen fè li egzakteman e parèy bò isit lan nan Jacksonville. Sa di ke se yon full package. Donk, m panse ke se yon eksperyans kanmenm, depi yon moun antre nan Dany Mill, ke w pa ka pa kontan, hein. Se sa, se vrèman le classique, se yon bagay vrèman ki up to date, se la grande mode, m panse, e pou sa m ap gade la, donk, yon moun ki rantre nan Dany Mill, yo p ap regrèt ditou. Donk, Dany, m panse ke semèn dènyè ou te fè grande ouverture lan. Sa di, pou moman sa, ou deja prè pou bay sèvis la? Ou open. E kèlkeswa l te an plennè, ou kapab bay moun yo sèvis si yon moun ta bezwen sèvis an plennè, tou sa. Wi, e sèvis nou pa sèlman rete nan estidyo an, mwen fè deplasman e tou ale nenpòt kote moun nan ye, ou bezwen sèvis Dany Mille Studio, w ap jwenn sèvis nou nenpòt kote ke ou ye. Donk, m panse ke finalman, mwen menm, m pran tiz pou sa m ap gade la. Donk, si w vini nan Dany Mille, ou p ap regrèt. Ou p ap regrèt paske eksperyans sa ke m ap fè jounen jodi an la, nan entèvyou sa ke m ap fè ak Dany Mille la, m panse ke mwen aprann anpil e m tire anpil bagay nan estidyo sa. Donk, Dany Mille, mwen panse tou ke ou bay sèvis pou batèm, maryaj, gradyasyon, tou sa, pa vre? Wi. Donk, tout dekorasyon ke yon moun ap bezwen, pa egzanp, si moun nan di w li ta bezwen fè yon, ou rele l vintage, se sa? Wi. Bon, pa egzanp, yon moun ta vle prezante l yon fason ke ou menm w ap prè pou bay ekipman yo pou moun nan jwenn sa l bezwen an. Wi, egzakteman, se sa. E nenpòt tèm moun nan vle, moun nan jis vini avèk tèm nan, epi m ba l istwa lan. Se sa. Si m ka di l konsa. Se sa. Donk, si pa egzanp ke yon moun ta bezwen fè kontak avè w, pa egzanp, ta bezwen yon sèvis, byen ke ou sitiye w nan 2013 James Road, Jacksonville, Florida, men ki lòt mwayen, pa egzanp, yon moun kapab fè kontak avèk ou? Nimewo telefòn pou moun yo kontakte Dany Mille, se pou Etazini, se 904 525 35 52. E pou Ayiti, se 509 38 38 54 27. Sa di ke pandan ke ou isit Ozetazini, e studio Dany Mille ap fonksyone an Ayiti. Wi, se sa ke m ka di ki pi enteresan, se ke menm kliyan ki an Ayiti, e sesi sa genyen 2 zan de sela depi ke li konsa, e m still ap kontinye avèk menm lanse an, ki se lè moun nan vini nan Dany Mille Studio an Ayiti, se kòmsi prezans mwen still toujou nan Dany Mille. Paske mwen la pou m asire m ke rete nan telefòn avèk anplwaye yo, de fason pou ke mwen asire m, ke m make sure ke tout ti detay, tout bagay fèt jan yo sipoze fèt. Pa gen yon seyans foto k ap fèt nan Dany Mille Studio an Ayiti ke mwen menm, m pa, toutotan ke mwen pa bay apwobasyon mwen, mwen pa di ke se bon, nou ka kòmanse, pa gen anyen k ap kòmanse. Se sa. Wi. Donk, m panse ke jounen jodi an la, MJ prezan nan studio an, e jis pou n kapab montre egzakteman eksperyans nou fè nan studio a. Donk, mwen panse ke non sèlman Dany genyen telefòn, tou sa, nou kapab rankontre li ou nou kapab rele li, men tou li sou rezo a tou. Si m raple mwen, ou sou Instagram, ou sou Facebook. Wi, Instagram, Facebook, TikTok. E trè byento, nou pral gen website nou k ap disponib tou, ke moun yo ap ka jwenn tout, wi, YouTube tou, ka jwenn tout enfòmasyon, tout bagay de, tout sa moun yo sipoze konnen de Dany Mille Studio. Donk, sa ki enpresyone m plis, Dany, pa egzanp, lè m tande Dany, Dany Mille, franchman, m te panse ke se yon biznis amerikèn. E nan level ke m t ap gade l sou Instagram, à première vue, lè m ap gade li, franchman, m wè ke se Dany Mille, se sa, son non ameriken, kèlkonk. Epi, lè m ap chèche konnen, oubyen lè m vin fè kontak, mwen wè ke, bon, son jèn ayisyèn, e yon jèn antreprenè, e alò ki pa gen lontan vrèman nan Jacksonville, men ki enstale yon biznis parèy a tèl nivo nan Jacksonville, sa vrèman te enpresyone m. Donk, Dany Mille, èske li te osi, pa ka, ou konnen, pa gen anyen ki fasil vrèman, men èske fasilite a, èske avèk fasilite pou te ouvri yon biznis konsa, konprann, non sèlman ou pa ofri l sèlman a moun Jacksonville, men ou ofri l a tout moun, kèlkeswa moun nan te nan 50 eta, depi y ap gade travay ou, yo vle vin pran l nan men w, y ap vin la, se sa. Donk, a ki fasilite ke ou ouvri yon biznis konsa Jacksonville? Bon, e, mwen sot di l deja, mwen ka di ke se kliyantèl la. Ok. Kliyantèl la. De moun ki kwè nan sèvis ke m ap ofri an. E paske mwen apèn gen 2 zan e bò isit Etazini. Dany Mille Studio, se nan Dany Mille Studio ke mwen travay. Menm ke m potko gen Dany Mille Studio bò isit. E se mwen menm ki asire seyans foto an Ayiti. E mwen souvan an deplasman, m al fè seyans foto tout kote. Depi yon moun bezwen sèvis mwen, mwen deplase. E li pa t difisil, li pa t fasil, men li pa t difisil tou, si m ka di l konsa. Se kliyantèl lan, sa ke mwen m ap ofri moun yo, se sa ki fè ke mwen oze e pran de risk, si m ka di l konsa, paske m panse ke tout sa yon moun ou renmen, ou vle, ou jis avanse avè l, e ou prè tou pou ou pran nenpòt risk ke k ap vini, nenpòt risk li ye an, ke ou prè pou afwonte l, jis pou ka avanse avèk sa ke ou kwè ladan l. Mwen kwè nan Dany Mille Studio, e mwen kwè nan mwen tou, e se sa ki fè ke jodi an, mwen la Jacksonville, nan Dany Mille Studio. Se sa. Donk, medam, mesye, se vrèman yon partnership antre Show MJ a avèk Dany Milles, nou ka wè sa. Donk, m panse nou pwal talè e petèt gade plis toujou de studio a pou nou wè kisa vrèman Dany ekspoze pou piblik lan e lè nou menm tou n ap pran sèvis nan men Dany e pou nou wè egzakteman se vrèman yon bagay ki gen anpil fashion ladan li e ki gen anpil liks, ki gen, se le klasik, ok, e avèk tout modènite ke Dany ap ba nou, medam, mesye. Donk, Dany, pa egzanp, pale moun yo un petit peu de studio a, an gwo. Èske vrèman studio a li menm, li la pou li kapab mete, chanje vi moun yo, chanje fason moun yo te konn ap fè bagay, paske sa m ap gade la, se pa yon bagay kòmsi w ap gade nenpòt kote, se vrèman yon nouvote o nivo, m ka di menm se yon nouvote o nivo de fotografi, de tou. Donk, di nou egzakteman, Dany, kisa yon moun yo vrèman ap santi lè yo fin fè yon sèvis avè w vrèman? Mwen menm kòm yon pasyone de mòd, de fotografi, e misyon pa m, jan mwen toujou di l, misyon pa m, se pou m fè moun bèl. Mwen souvan di ke se petèt misyon sa Bondye te voye m akonpli sou latè, se fè moun bèl, paske m se yon moun ki souvan renmen wè moun bèl e m toujou kontribye nan sa tou. E se sa ki fè jodi an, mwen fè yon espas kote ke tout moun ki renmen sa ki bèl, ou vini nan espas sa, mwen transfòme w, e jan m di l, ou vini avèk tèm nan, ou di m, Dany, mwen vle yon rèn jodi an. Epi mwen transfòme w an rèn ou vle ye an. Ou vle yon seyans vintage, ou jis di m ki ane ke ou vle vintage lan, epi mwen ba ou egzakteman ane ke w bezwen an. Donk, se misyon pa m sa. E nan Dany Mille Studio, ou vini, nou transfòme w e nou ba ou yon sèvis vrèman de kalite, yon sèvis full package, jan nou sot di l deja. E lè w vini nan Dany Mille Studio, e nou, ou kwè tout set ke nou pral gade la yo, se pa sèlman sa ke nou genyen a ofri, sa ke ou wè nan studio an. Men nou genyen dè e dè milye de set ke nou ka ba ou, se sa ke ou vle an, nou jis ba ou sa ou vle an. Nou, nenpòt dekorasyon ke ou vle, nenpòt sa ke ou vle eksprime nan seyans foto w lan, epi mwen ba ou yon dekò, e yon teni, kwafi, makiyaj ki vrèman apwopriye avèk sa ke ou vle an. Antouka, Dany pataje anpil ansanm avèk nou avan ke nou mete fen nan ti entèvyou sa ke nou te genyen an. Men, Dany, e pou pri a, èske se yon bagay ki egzòbitan oubyen èske èske gen de pri ke tout moun yo ka afford kanmenm? Èske pale nou un petit peu de sa? Paske gen moun ki ta renmen konnen, ah, jan bagay la ye la, èske se yon bagay ki parèt genlè expensive? Santi bon koute chè tou, hein? Bon, e nan Dany Mil Studio, pri yo pa egzòbitan, paske kliyan yo ka menm, moun yo ka menm al eseye verifye moun k ap bay menm sèvis, prèske menm sèvis la ansanm avè m. Byen ke mwen menm mwen gen yon sèvis ki se yon full package, e mwen ofri yon sèvis, vrèman yon full package, kote ke moun nan jwenn dekorasyon, makiyaj, teni, akseswa, tout sa ke moun nan genyen bezwen pou yon sèl pri. Se sa ki enteresan. Donk, pri an, li pa egzòbitan, men se kantite de sèvis lan, e tout sa ke nou ap ofri moun nan, e pou yon sèl kòb, si m ka di l konsa. Donk, pri yo pa egzòbitan, e nou gen plizyè package. Moun nan ka pran package ki prale avè l, package ki ap bon pou li, ke li ka pran l. Se sa. Donk, paske m kwè ke ou fè makiyaj nan, ou rantre makiyaj ladan ni, donk ou bay moun yo teni yo vle an, e menm si moun nan te bezwen yon fè yon vintage outdoor, tout sa ke ou menm ou la pou set up tout sa yo pou li, san ke moun nan pa vrèman bezwen pot gran choz, se sa? Wi, e pou m fè yon ti pale de sèvis ke Dany Mil ofri, non sèlman ke nou ofri sèvis photoshoot, ou ka fè photoshoot matènite, e photoshoot e birthday, ou ka fè batèm, maryaj, maryaj, e kominyon, gradyasyon, ou ka fè tout seyans de foto sa yo. Men, an plis de sa, mwen se yon personal stylist, mwen se yon makeup artist, mwen, yon moun ka prale nan yon maryaj oubyen yon moun gen yon aktivite maryaj, ou bezwen yon makeup artist pou asire makeup ou pou maryaj lan, m ap jere tou sa. E si toutfwa ke ou bezwen yon moun pou fè dekorasyon pou ou pou maryaj lan, e dekorasyon pou yon baby shower, dekorasyon pou nenpòt event ke li ye an, nenpòt tip event ke li ye an, non sèlman m ap ba ou yon sèvis kote ke m ap abiye ou pou okazyon an, m ap fè dekorasyon pou ou, m ap make-up ou, m ap ba w sèvis fotografi, videyografi. Donk, nan Dany Mil Studio, se vrèman tout sa ke ou bezwen pou imaj ou, pou jis jere vrèman yon bèl bagay, ou vle yon, jan m toujou di l, ou vle yon aktivite, yon seyans foto, nenpòt event li ye an, ou vle li sòti de lòdinè, se vini nan Dany Mil Studio, ou p ap regrèt. Nou tande sa l di la? Dany se yon moun ki trè bèl. N ap gade l pou n wè la. Ebyen, lè studio Show MJ an grandi, n ap fè apèl a Dany pou l makiye nou nan studio a. Oh yes. Ok? Bon, medam, mesye, se te yon plezi pou nou te nan studio Dany Mil pou nou te fè vizit, pou nou te vizite nouvo studio sa ki enstale nan Jacksonville. E m pa kache di n sa, n ap vini nan studio a, e nou p ap regrèt, e sèvis li yo tou, nou p ap regrèt de yo. E sèl bagay ke nou ap pral wè plis bagay pi devan e nan ti ribrik sa ke nou genyen jodi an la. Donk, Dany, se te yon plezi kanmenm, du fait ke w te envite Show MJ an, pèsonèlman, MJ, e nan studio a pou nou te fè yon ti pale. Donk, se yon plezi pou m te genyen ou tou avèk mwen pou nou te pale de studio Dany Mil. Donk, avan ke n ale, Dany, m espere ke ou genyen yon bagay de plis ke w ap di moun yo. Mèsi, Mesye MJ, paske nou fè ti chita pale sa ansanm. Kote ke nou sot pale de tout sèvis ke nou ofri nan Dany Mil Studio. E mwen vle di tout moun ke m ap tann nou nan Dany Mil Studio. E se lakay nou, studio a, se pou nou li ye. M ap tann nou vin fè photoshoot nou nan Dany Mil Studio. Nou p ap regrèt. Welcome everybody. All right? Ciao.